Frè ak sè ayisyen nan kat kwen latè, tande sa. Menm jan zansèt nou yo te mennen twa batay remakab pou endepandans nou, nou pral gen pou nou mennen twa batay pou nou fè limanite wè nou yon lòt jan. Fas a Ekòs, se batay ravin a koulèv. Fas Brezil, se krèt a Pewou. E Mawòk, se batay Vètyè a. Sa yo pa vle nou pale de li a. Nan premye match la, nou poko konnen vrèman kisa k pral genyen. Paske kanmenm se foutbòl, nou ka genyen, nou ka fè nil, e konsa tou nou ka pèdi. Wi, nou ka pèdi. Men menm si nou ta pèdi, gen yon bagay pou nou bat pou nou pa janm pèdi, ki se moral jwè nou yo. M konnen nou anvi genyen. E mwen menm tou. Men, men sa m ap mande. Premyèman, pa fè twòp presyon sou jwè yo pou yo pa santi yo chaje. Olye de sa, jwi moman an. Fete fete. Si w nan stad la menm, fè bri san kanpe. Kit.